Salut la famille et bienvenue sou chanèl pa w la ki se Lelene's Choice. Nan videyo jodi an m vin pataje yon tretman ki trè natirèl e senp ki kapab ede ou menm ki genyen pwoblèm avèk cheve w ki anpeche demele. Dèfwa lè nou lave cheve nou, n ap demele yo, li vrèman rèd, nou pa kapab demele yo, ebyen tretman sa se pou ou. Si toutfwa ou gen yon cheve ki vrèman fen tou, ki vrèman tenn, kote ke w santi cheve an tèlman fen, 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 lè w manyen yo, yo vrèman ap kase, ebyen tretman sa, li kapab ede w tou. Paske non sèlman li la pou kapab ede cheve w pou yo kapab demele byen, pou yo kapab sòf, men an menm tan tou, li la pou kapab ede cheve w vrèman rete fò, an bòn sante e briye. So, premye bagay ke n ap bezwen pou nou kapab fè tretman sa, jan ke n ap gade la, sa se siwo kann, ok? Sa se vrèman pur, natirèl siwo kann nan. Sa ke m ap fè, m ap pran yon kantite ke m konnen mwen bezwen pou m kapab mete pou m fè tretman sa. M ap fè tretman sa, l ap pou 2 tèt, pou mwen menm ansanm avèk ti fi m nan, sa vle di m ap bezwen yon bon kantite siwo kann, ok? So, jan ke n ap gade la, ou menm si w bezwen l, genyen shop ayisyen yo tou, sa depan kote w rete, ou ka jwenn siwo kann nan byen fasil, oubyen shop kote ke ou konn al achte nan kiben yo. Panyòl yo, ou kapab jwenn siwo kann nan ladan yo tou. So, mwen pran kantite sa pou m kapab fè tretman pou cheve an. Siwo kann nan, ki benefis ke li genyen ladan l? Li ranpli an antioksidan, antibakteryan, anti-enflamatwa. Nou jwenn sa ke yo rele flavonoid nan siwo kann, ki se yon bagay ki trè trè bon pou kapab ede cheve w. Si cheve w renmen kase souvan, ebyen siwo kann nan, li se yon bagay ki vrèman bon, ki kapab anpeche cheve yo kase. Li vrèman bon tou pou kapab ede cheve w genyen fòs e rete an bòn sante, briye. E li la tou pou kapab kenbe cheve w rete vrèman idrate. Nou jwenn polifenòl nan siwo kann nan tou. Polifenòl lan se yon sibstans ki vrèman bon, ki kapab ede nou. Polifenòl se yon bagay ki bon ni pou anndan nou, ni pou deyò nou, pou kapab rann nou kapab rete an bòn sante, fò e fèm. So, li vrèman bon pou kapab itilize nan cheve w sa ke nou rele siwo kann nan. So, nou pral pase nan lòt engredyan ke nou bezwen pou nou kapab mete nan siwo kann nan. Lòt bagay ke nou genyen kounye an, nou pral mete nan siwo kann nan, se lwil tretman sa. Lwil tretman sa, m te pataje l deja ansanm avèk nou sou chanèl lan. Videyo an sou chanèl lan kote ke ou kapab al pase wè l. Li se yon videyo tretman ki genyen anpil anpil bagay natirèl ke m te mete ladan l pou m te arive fè lwil sa. Lwil sa ranpli avèk anpil benefis pou cheve nou. Si cheve w renmen kase, si cheve w sèch, ou santi ou vrèman pa konn sa pou fè avè l, menm dwèt ou pa ka pase nan cheve w, m pa bezwen di w pou peny, ebyen lwil sa se yon lwil ki vrèman bon, li kapab ede w. Li vrèman bon tou si w genyen kap, l ap ede w pou kapab diminye kap nan po tèt ou. So, sa ke m pral fè, m pral pran yon kantite, m ap mete nan veso sa pou nou kapab kontinye ansanm avèk tretman. Jan ke mwen di nou an, m ap pran yon kantite ke mwen konnen ke m bezwen. Ok? Kantite sa mwen mete an, li kapab apeprè nan 4 kiyè lwil. Ok? So, sa ke m pral fè, m p ap itilize l konsa jan l ye a, paske l on ti jan frèt. So, sa m pral fè, m pral chofe l nan microwave pou apeprè 30 segond. Epi apre sa, n ap tounen. Jan ke n ap gade la, sa se lwil lan, ok, 30 segond li vrèman tyèd. So se konsa ke nou bezwen l. Rezon, se paske siwo kann nan li menm pou tèt li, gentan frèt deja, ok. So, sa ke nou pral fè, nou pral vide lwil lan nan siwo kann nan. Apre ke nou fin vide l nan siwo kann nan, kounye a la sa ke n ap fè, n ap asire ke nou brase l pou yo kapab vrèman melanje ansanm. Kounye a la nou fin melanje 2 engredyan sa yo ansanm, sa ke nou pral fè, nou bezwen yon resipyan pou ke nou kapab vide l. So, mwen genyen boutèy aplikasyon sa, kote ke m pral vide l ladan l, pou m vide l ladan l pou l pa tonbe. So, mwen bezwen yon antenwa pou m kapab vide l. Apre ke nou fin mete tretman an nan boutèy aplikasyon an, kounye an la tretman nou li prè pou ke nou kapab itilize l. Jan ke n ap gade la, sa se tretman ke m ap melanje ansanm, m ap sekwe yo, kote ke nan bò cheve sa n ap gade an la, mwen itilize l san ke m pa mouye l ditou, pou ke nou kapab wè kòman peny lan antre ladan l. E lòt bò an li menm, sa ke n ap gade la, mwen mouye cheve an avan ke m pase tretman ladan l. De preferans, mwen ankouraje w toujou mouye cheve w avan ke w pase nenpòt tretman ladan l. So, sa ke m ap fè, m ap kite l repoze, epi jan ke n ap gade la, m ap rense l, m ap retire tout tretman ladan l, kote ke m ap ba yo shampoo kounya. Shampoo ke m itilize an, li shampoo e li kondisyone an menm tan. So, m ap bay cheve m 2 shampoo avèk kondisyonè a jan ke n ap gade an. Apre ke mwen fin byen foubi cheve m, m ap detrese yo jan ke n ap gade an, epi m ap demele yo youn apre lòt avan ke mwen rense yo. So, ou menm fè de mèm pou evite cheve w pou l pa kase tèlman twòp. Si pa egzanp ou fè yo menm jan, ou demele yo youn apre lòt, l ap pi bon pou ou kote ke w ap genyen mwens cheve kase. So, apre sa, nou pral gade pou nou wè egzakteman kòman ke cheve yo, yo vrèman briye. Yo briye, yo bèl, yo fre e yo santi bon. Kounye a la, apre shampoo an, m pral asire ke mwen rense cheve an byen rense pou m retire tout kim ki nan cheve an pou pa genyen ankenn kras shampoo avèk kondisyonè an rete nan cheve yo. Se konsa ke nou menm n ap fè l tou lè ke nou prepare l, li vrèman bon, l ap ede w menm ki genyen chit, cheve w ap kase, si w genyen kap nan po tèt ou, ou pa konn sa pou fè ankò, ebyen eseye l, apre sa w a pote rezilta ban nou pou di nou kòman ke ou kontan ansanm avèk tretman sa. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!